Bon, mesye, pou 2024 la k ap antre la, pou m pase 2023 m selibatè, pou 2024 ap antre la pou m pa marye? Non, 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 non. De sous pa ka boule nan granmoun ki va di konsa. Bon, m pral rele Stéphanie Joseph nan telefòn, paske 2024 la konsa l ap ye. Paske si yon nèg te pase 2023 selibatè, 2024 ap rantre, epi fè nou fè yon jan pou nou leve nan selibatè pou nou marye avèk kenbe keseswa fanm pou nou marye avè l. Se sa. L ap sone, l ap sone, 200. Wi, hello. Wi, se Stéphanie. Oh! Wi, mèsi Bondye. Bonswa, bèl ti anj, bèl ti kreyati de la tè. An premyèman, m ap felisite manman w ki mete yon bèl ti zanj, yon bèl ti kreyati sou tè sa. Nan pa montre gaspiye lè sa w, pa gaspiye lè sa w, paske mwen menm, e granmoun ti bradi rele w la, se pou m kapab koze avè w. An palan de sa, kijan yo menm, kòman ti bagay yo ye? Bagay anfòm? E ban m tou bèl. E m rele w la, cheri, se pou yon bi byen detèmine. Paske 2023, m pase blanch, m selibatè. Kidonk mwen 2024 pral rantre la, m rele w. M di w konsa ke si w pa gen pwogram, si w pa gen anyen w ap fè, an nou marye non cheri. Non, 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 non. Kidonk ou pa pran desizyon avèk manman w, avèk papa w. Non cheri. Kidonk, lanmou pa gen sa ladan l, pa di se yon granmoun m ye, kidonk m pa ka ba w randman. M ka ba w randman wi. Bon, m ka ba w 45 segonn. Ata nan tan sa si yon gason ba w 45 segonn li pa byen ba w tou non. Konn eskrizi bò tan wè Stéphanie, m pa fè sèman non. Se Stéphanie, m ap marye ak ou. Non, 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 pa gen kesyon ke w pral pran desizyon nan men manman w ak papa w. Desizyon se nou de a pou ki pran Stéphanie. Stéphanie, je t'aime. I love you baby. Te quiero amor. Yeah. Bon, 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 ann di bèl Stéphanie. M pa sou jwèt, se bagay serye m ap regle. Moun k ap parenn nan se tonton Bicha. Ah wi, cheri, cheri, cheri. Ya, cheri k ap parenn nan. Pa gen maryaj ankò. Ebyen ok Stéphanie Joseph, e m ap tann repons a w. Kidonk, e planifye avèk manman w, papa w, epi ke se maryaj li ye wi Stéphanie. Bon, m ta bliye. E si Bicha pa vle fè, l ap bay, kòman yo rele ti bonnonm nan menm nan? E ti zanman w lan? Zanman w lan, zanman w lan, nou pa bay parenn nan tou pa. Chama. Wi, se Chama menm. Nou pa bay Chama parenn nan. Ebyen ok cheri, je t'aime. God bless you. So, yeah cheri, m ap tann repons a w pou nou marye. 2024 la nou pa vin pou rans, se marye n ap marye. You love you. Yeah, thank you baby. Yeah, good night.